De manman rat yo ap kouri dèyè m. On sentiwon, lè m pran on sentiwon, kounye a pou may kale de manman rat yo. La menm, de manman rat yo desann boksè yo, yo griyen dèyè yo sou mwen wi mesye. Mesye, e pa m wè chat yo pa fè travay yo ankò. Poukisa? Gen de manman chat lakay la. Epi, gen de manman rat tou ki toujou ap anmède nou lakay la, ap ban nou pwoblèm. Kounye a, de manman chat yo lakay la, se chak jou moute sou kabann, dòmi. Epi, de rat yo menm ap mache, gaye tout bagay anndan kay la. A chak fwa nou mete yon bagay yon kote, lè nou leve, nou pa jwenn bagay la kote a non mesye. Sa vle di, rat yo rete la tout jounen ap anmède moun. Epi, lè m fè, m leve manman chat yo pou y ay kouri dèyè rat yo. Te kwè m gade m wè de manman rat yo ap kouri dèyè m. Lè m pran yon sentiwon, kounye a pou m ay kale de manman rat yo. La menm, de manman rat yo desann boksè yo, yo griyen dèyè yo sou mwen wi mesye. Se gwo deklarasyon w fè la wi. Non, l ap fèt, l ap fèt. Paske rat yo tèlman eklere kounya. Hen! Apalan de sa frè, ann kite sijè sa frè. Ban m di w yon bagay frè. Ou sonje lè nou konn ap gade fim nan salon lakay la? Tonton m konn chita sou kanape nan salon lakay la. Epi, pandan n ap gade fim nan tele a, dènye bout fim enposib la. Kounya m tande kout bal, kout bal, kout bal. La menm di, Tonton, pipi kenbe m wi m al pipi. Tonton di ale non pitit gason m, lè fini m a di w sa k pase. Mesye, l ap fin pipi m ap antre. E lè m gade m wè yon bal mawon ki sot nan tele a, vap! Li pran tonton m nan tèt. Epi poutan se bal yo tire nan tele a. Kounya, tankou yo tire bal la nan tele a, epi bal la mawon, li vin pran tonton m nan tèt. Sa vle di, yo tire bal la nan tele a. Kounya, bal la e mawon, kounya se tonton l al pran nan tèt. Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa. Alèz, sa vle di bal la al mawon e tonton m li vin pran nan tèt. Mesye, ann kite kantin ann pran kiyè. Mesye, maten an m pase yon kote, m wè pye kokoye a lanvè. Wi, kounya pandan m wè pye kokoye a lanvè, sa vle di, kounya lè m gade m wè dlo kokoye a deyò, nan anba dlo a. Epi menm kal kokoye a anba dlo a kounya, epi po a menm andedan nèt. Sa vle di, kokoye a alanvè. Talè, talè, talè. Ou vle fè m konnen ou wè kokoye a alanvè, epi li nan pye. Alèz mwen, sa vle di kokoye a nan pye a, sa vle di li alanvè. Maten an m al nan pye mango avèk yon zanmi m. Tèlman, m pa panse si vwazen an nan lakou a non. Kounya, mwen m moute pye mango a. M di zanmi an kanpe atè a. Kounya, mwen m ki moute pye mango a. Mwen m moute pye mango a. An silans, sa vle di m ap manje, m poko lage pou zanmi an. Zanmi an menm k ap voye wòch, epi vwazen an te chita nan lakou a. Lè m gade m wè, vwazen an pati dèyè misye, vop! Lè gade m wè, nèg sa yo konn lage yo, lage yo, lage yo, lage. Men, bon chans pou zanmi m nan, zanmi m nan te jwenn on pye mango ki kanpe nan chemen an pandan l ap kouri a. Te kwè m wè misye rale pye mango a, vap! Li koupe nèt men tèt mèt pye mango a. Se gwo deklarasyon w fè la wi! Misye, sa vle di zanmi m nan rale pye mango a, li koupe tèt mèt pye mango a ki t ap kouri dèyè l la. Yo, l ap fèt, l ap fèt. Mesye, te gen yon chen lakay la, li tèlman mechan, se nan chenn yo mete l. Kounya, lè matant mwen sòti, kounya, l al achte bagay pou l vin fè manje, l al nan makèt, sa vle di pou l ka vin fè manje. Kounya, se lè m gade, yo mete chen an nan chenn. Sa vle di, kounya, sa vle di tout moun pati, pa gen moun lakay la. Kounya, chen an ki konnen tout moun pati, pa gen moun lakay la, sa vle di, chen an kounya, li kòmanse manje chenn, li kòmanse manje chenn. Aprè sa, li manje tout kò l. Li manje pye l, li manje tout kò l nèt. Sèlman li kite yon ti bout zòrèy kòm prèv. Sa vle di lè nou vini pou nou ka wè si pa pati l pati, pou nou pa chèche l. Oh, sa vle di ou vle fè m konprann chen an manje kò l, Li manje ni chenn nan epi li manje kò l. Aprè sa, li kite yon ti bout zòrye atè a kòm prèv pou nou ka wè ke se pa pati l pati. Alèz monchè, a vle di li kite yon ti bout zòrye kòm prèv.